manti, ou te tande m te di w. Mwen te gentan di m li pa konnen. Ou ka di Peti. Non, m di Peti. Ok. Kesyon anile. Kesyon anile. Kesyon anile. Ok, kesyon anile. Kesyon anile. Dezyèm. Non, non. Kesyon anile. 50 pwen la. Ok, li anile, n ap reprann, n ap reprann. On lòt chans pou Souka. Non, m pa bezwen. On lòt chans pou Souka. Trè fasil. Enben w pèdi 50. Ok, Soukarina mwens 50. Bon m mete l. Kote pou m mete l la? Hein? O Souka, sa vle di ou pa di sa? Sa pou sot di Peti la Souka. Mwen pa tande sa pou di bagay konsa men. Ou tande l di sa la? Men le fè ke l di l. Ebyen sa m di w, retire l. Sa la, retire l. Ok. Ann ale a Jerry kounye a. Soukarina di l pa vle yon lòt chans. Jerry. Féminin du mot acteur. Acteur? Aktris monchè, ou pa wè sa. Jerry, ou bay ti kesyon sa a. Ah ouais. Bon, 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 la. Ou fè 100. Jerry fè 100. Jerry ap monte pi lwen. Pou ke l monte? Chache ti kesyon fasil. M ap tann ou rive sou mwen. M ap tann ou rive sou Babouchi, tande. Ok. Synonyme de. Babouchi. M pral bay Babouchi yon bèl ti kesyon. Trè fasil. Kòm fè egare a. Bon, mi tande m di peti a l pa pran l epi li retire l kounye a m Ou te di w pa konnen Souka. Stop. Relax. Stop, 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 stop. Ok, Babouchi, yon kesyon trè fasil. Quel mot est un adjectif dans la phrase le grand chien court? Adjectif lan. Le grand chien court. Gran. Ok, plis 100 pou Babouchi. Plis 100. Pa bliye si nou bay yon moun poul, se tèt nou n ap mete an danje paske lè moun nan fè pwen, nou ka vin an dènye. Ok, Kolo. Kesyon pou Kolo. Kesyon mal poze. Si m pa, Kesyon mal poze? Adjektif. M pa t ap. M di w, quel mot est un adjectif dans la phrase le grand chien court? I mean, ti franse sa yo, m pa fin konprann yo. Ok, it's good, it's good. Anyways, ou reponn li. Ou reponn. Ou te bezwen pi gwo franse? Bon, lòt, an, bon, ba lòt kesyon. Tanpri, tanpri, Osla. Kolo, 100 pwen pou Babou. Kolo la ale. Ok. Pou Kolo. Pou Kolo. Ou kontwole pou yo. Kolo. Silans, silans, silans. Kesyon pou Kolo, trè fasil. Silans. Kolo. Quelle est la nature du mot mais, M-A-I-S? Oh! Poukisa tout kesyon an franse? Paske se gramè fransèz l ap fè. On ti bagay, nou te ka fè on ti bagay foutbòl la vre. Nou fè de kan atè. La, m ap pale menm. M ap pwopoze yo sa. Nan aprè midi pou nou fè sa. Si moun nan pa di l kale. Quelle est la nature du mot mais? M-A-I-S. M ta pral pran sa, men, m pa ka. Ey, li pa pou ou. Bwè pwa, sa m te ka Bwè pwa, mwens 50 pou Kolo. Poukisa? HBB, la menm kesyon. Mwens 50 pou HBB. HBB, mwens 50. Men kisa l ye? Fò w di nou kisa l ye tou wi. Kesyon an toujou la. Fò w di nou. Non, kesyon toujou la pou moun ki reponn. Kelly, la menm kesyon. La nature du mot mais. M poko avè w. Ki kesyon an? Quelle est la nature du mot mais, M-A-I-S? Mais. Mais, M-A-I-S. Mais non. Pou eksplike, pou eksplike. Talè, ah! Bwè pwa ou bwè. Kesyon an lè l pa pou ou, kesyon pa pou ou. Kesyon pa pou ou, kesyon pou Kelly. M p ap reponn pou non, m di ke sa se tan pou eksplike. Fò w di ki, ok. Wi, La nature, kisa l ye? Moun nan ka poze w kesyon, wi. Tankou ou di la nature, kòmsi se E pa bezwen, pa bezwen fin di, pa bezwen fin di. Mwen sèlman k ap poze kesyon. Oh, mwen ka poze kesyon. Mwen sèlman k ap poze kesyon. Oh. Chat la ap reponn li la. Chat la gentan reponn li. Ah, mezanmi, bwè pwa nou avanse. Ou bwè pwa, Kelly? Non, m pa bwè pwa non. Mwen la. Konbyen tan w bezwen? Li nan tèt mwen kanmenm. Ah. Kelly pa nan tèt. Ah wè. Ban m yon ti chans. Twòp tan, mezanmi. Twòp tan. E Benz, ale, ale, ale. Li nan tèt, li pa fè sa. Ah. Mwen, li nan fè sa, guys. Bon, pa konnen. Pa di kaka non, bwè. Li kamera sou ou. Ah, kèt bagay nan tèt mwen, man. Chaje. Kèt. Tonnè boule m ou pa konnen l, Kenny. Tonnè boule m mwen konnen. Ou konnen l ou pa di l. Ou pa ka fè sa. Benz, ann avanse, man. Sa di menm yon je. Kolo fache. Kelly, si w pa konnen l, ou pa konnen l. Fò ba yon tan, ba yon tan. 30 segond, Kelly. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, On poul la ki bezwen moun di pou repete l. Nou pa fout 11, di l. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, Poul la ap tann la. 21, 22, Gaël pa di. 20, 23, Conjonction de coordination. 100 pwen pou Kelly. Li di l. On moun di Kelly. Non, li pa di, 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 100 pwen pou Kelly, li pa di. Plis 100, plis 100 pou Kelly. Li pa di, li pa di, li pa di. Gaël ta pral di l vre, men m pa kite l di l. Li pa gentan di l. Li pa di l. Li te nan tèt li vre. Li te nan tèt li. E tan l te bezwen. Tan. Byen fèt. Byen fèt, Kelly. M pral pran tout tan m tou pou frè m Jerry ka ban m repons yo. Ann avanse! Wi, wi, Kelly, dakò. Yo pa, Kelly, yo pa di cheri. Yo pa di Kelly, yo pa di Kelly. Yo pa di. Yeah, yo pa di l. Yeah, ou konnen. Men mwen repons lan te lwen anpil. Yeah, yo pa di l. Yo cheri, e konsa nou ye mon amour. Yeah, yeah, yeah. Bon bagay. Mwen menm. Gaël. Non, Ok. li pa di l, m konnen l pa di l. Ann ale, on ti kesyon trè fasil. Kiyès sa pou Benz? Enhen, pou Benz. On ti kesyon trè fasil pou Benz. Benz, kesyon pou ou. Kesyon pou Benz, se konsa l ap fè. Li pa ka pa ready. Ou pa bezwen ready. Kesyon pou Benz. Oswa chwazi yon moun. Kesyon pou Benz. Benz. M ta renmen konn si e nou menm ki host la. Quel temps est utilisé dans la phrase Nous irons au marché demain? Depi Benz pa konn sa, m ap ba l. Nous irons au marché demain. Mèsi anpil chéri. 100 pwen pou Benz. Pop, pop! Nous irons! Li poko reponn, li poko byen reponn. Oh! Li di futur. Oh, mwen Just futur? Ki futur? Ok, kiyès ladan yo? Ah, monchè, ah, ah, Oh, yeah. Sa e de Oh, yeah. kesyon. Non, li pa de. Ou fè de kesyon, monchè. Repons la pa konplè. Ah, Repons sa, li se monchè. bon repons lan, men repons lan pa konplè. Li pa konplè. Se sa w pèdi oubyen w genyen. Se sa k nan tèt ou an, jis di l. Ah, sa w di kesyon deja, monchè, ou gentan fè m fistre la, w ap pèdi, monchè. Ou bay senp li ye la. Fò repons la konplè. Ou bay senp li ye, ou bay senp. Vòlè. Ou pèdi kesyon kounya. Ou bay senp. Ou bay senp li ye. Hey, Li pa difisil. Stop. N ap tann repons la konplè. Sou 30, 1, 2, Depi l reponn, li pa bon. E m ap kraze tout sa k la. Yo di l. Oh. M ap tou kraze. Oh, oh, chita, chita, chita la. Oh. Kraze m kraze. Ok, Li pa pran l. nou vle anile l, nou vle anile l? Wi, l ap anile. Kesyon anile, on lòt chans. Non, pa gen sa la. Pa gen sa la. Moun ap bay repons nan zye. N ap repete On lòt chans. Non, nou pa di. N ap kraze ekran, nou t ap rayi m ankò. Epi tou, ou pa entèlijan non, men. Futur simple. Ok. Son bagay senp. Nou repete l plizyè fwa, men. Sa pou pran poul la. Ok, on lòt chans, on lòt chans, on lòt chans, trè fasil. Quel est le synonyme de joyeux? Synonyme de joyeux. Trè fasil. Li pa kontan, non? Gen diferans. Ok, men kesyon pa pou nou. Yeah, Babouchi. Manos Babouchi depi. A pa Gaël te di w menm. Talè pa pale. Gaël ki di? Gaël di? Ou fou? Gaël di. Gaël pa t konn repons lan pou l te di. Synonyme de joyeux. M pa t menm konn. Pa reponn menm. Non, m pa t konn. Mwens 50 pou Benz. Sinonim, sinonim, Benz, monchè. Sinonim. Benz. Menm si w repete l. Lè w di sinonim, kòman w ta sinonim? Ok, ann ale, ann ale avèk Starboo. Non, fò w chita, Benz. Fò w chita. N ap gate jwèt la, ret chita, ret chita. N ap gate jwèt la, ret chita, ret chita. Ret chita. Ret chita. Repons la pa t konplè. Ret chita, Benz. Benz, ret chita. Non, men. E chen m ye men menm, lè m te di penti a, nou pa t tande l. Men chen m ye, pa gen pwoblèm. Si mwen 50 Benz. Nou t ap ba w yon dezyèm chans ou pa t vle pran. Non, m pa t vle pran paske m pa fè bagay la fair. Mwen vle fè l fair. Ok. Paske sa pou di l te di l, mwen pa t tande l, so m pa ka pran 50 pwen an. Lè nou leve a l pa bon, si n ap fè jwèt la fò nou fini anvan nou leve. Ann ale. Ey, Benz mwen 50 wi. Li mwens 50. Benz mwens 50. Ann ale avèk, ann ale avèk Starboo. Ou di l sa, bon, DG. Ou di l sa, kameramann nan. Tann lè kesyon an rive sou ou. W a chwazi sa w vle. Ok, ann ale. Kesyon yo basic. E Starboo. Quel est le sujet dans la phrase Marie chante très bien? Yo! Mwens 50 pou Starboo. Li tande, li tande. Le sujet. Le sujet. Mwens 50 pou Starboo. Li mal tande kesyon an. Li mal tande kesyon an. Quel est le sujet dans la phrase? Le sujet. Oui, dans la phrase. Marie chante très bien. Marie chante très bien. Yeah. Ok. Marie chante très bien. Le sujet. Nou pa bezwen. Mwens 50. Non, e pa kesyon m repete? Mwens 50. Yo te, li te tande, li reponn. Mwens 50. Non, ah, li pa t byen tande kesyon. Mwens 50, yeah, li tande. Li tande. Ah, Osla, monchè. Li tande, li tande. Koken. Li tande, li tande, li tande. Si nou bay pou l, nou gentan konnen pou nou l p ap bon. Bay pou l ki bay la, mwen. Ou bay li, ou bay li, ou bay li, li pa pran. Ou bay li. Ou bay li. Li pa bay pou l. Ki pou l m bay la? Jis pa pale, jis pa pale. Lè yo bay pou l, mwen 100. Ok, m pral montre nou, m pral montre nou kote m pa move moun. Reina, m pral bay Reina on 100 pwen. Reina, nou pral wè, nou pral wè kote m pa move moun. Kesyon pou Reina, kesyon pou Reina. Non, e pa pou sòt, e pa sa m di, m pa souzestime moun. Quel est l'antonyme de grand? Reina fè 100. M pa move moun. Wè, se mwen, mwen m ap ban Tèt chaje. Sa pa bon. Gwo koze. Sa pa bon, mezanmi. Oh. Sa twò kou, fè twò kou devan. M ap kraze la. Sa pa twò klè. Li twò kou, m ap kraze la. Sa pa bon. Ou mèt ba l lòt kesyon, li pa bon. E pa menm kesyon w te poze l? Wi, li te ba w lòt antonim. Non men, pa bliye pou nou wè si l aprann, pou nou wè si l aprann. Non, e pou nou wè si l aprann, si l aprann. Pou nou wè si l aprann. Stabou, Stabou dwe vini. Stabou dwe ret la. Stabou vini, Stabou. Stabou dwe ret la. Vini Stabou, vini, vini, e poze lòt kesyon. Stabou dwe ret la. Vini, boubou. Ok. Dènye moun nan k rete. Gaël. Jwèt la poko fini. Sa k di nou pa gen lòt kesyon pou nou ankò? Exactly. Poukisa yo leve? Li fun, guys. Li fun. N ap aprann. Poukisa yo leve? 500 pwen nan kesyon la. Ale. Yo pral ba l, yo pral ba l yon lòt kesyon. Non, pa fè m tenten sa. Se sèl mas la avèk zam nan k manke sèlman. Next time w ap vin devan ekran Osla mete mas la epi zam nan wa kenbe l nan men w. Ban mwen ki. Oh! Shit, Gaël wi. Gaël wi. Gaël. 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 Comment appelle-t-on un mot qui remplace un nom? 1, 2, 3, 4. Ok, Gaël mwens 50. Fò n te pran 50 sou Gaël. Comment appelle-t-on un mot qui remplace un nom? Ok. E on moun vle reponn li pou l fè on 100 pwen? Reponn li. Gaël, e ou ki edikatris isi a. E ou k t al lekòl la, e reponn. E ou pou t ap di nou wi, Gaël. Pa bliye e ou k ap li liv. Non, li pa t konn reponn. M te gentan konnen e pa li. Pa gen moun vle reponn li? Bon m chwazi yon moun. Nou pa vle, nou pa vle menm kesyon an. Adjektif, kalifikatif. Oh, nou pa vle, ok. Pwonon. Oh, pwonon, yeah. Yeah. Ou tande Gaël? Wi. Yeah. E nou vle tout rès moun yo la. Gen kesyon toujou? Gen youn, ale, nan kontinye. Bro. Yeah. Common sense, man. Pwodiksyon gentan gen. Pronouns. Pronouns. Nou gen, bon, mwen, moun ki gen yo, Soukaina mwens 50, Jerry plis 100, Babou plis 100, Kolo mwens 50, H mwens 50. Gon plis 100, m pa wè mèt li, non? Mwen menm. Ok, li, m pa t mete Kelly a vre, non? Oh, met, ah, wè. Mete plis 100, m pa t met Kelly. Oh. Ok. Bon, kote. Kelly plis 100, Benz mwens 50, Starbow mwens 50, Reina plis 100, Gaye. Woy! Reina plis 100. Li reponn, li reponn. Bon, li reponn. Bon, ban menm kesyon ou bay Reina. Bon, li reponn. Ou ka poze menm kesyon an. Pou wè, pou wè, èske l ta prete atansyon. M ale, m ale, m ale, pa fè m sa, pa fè m sa. Pou wè si l ta prete atansyon. Pa fè m sa, e Pa fè m sa. W ap poze Reina yon lòt kesyon, ki koze sa? Oh! M ap kraze la. Non. Repoze l yon lòt kesyon, m pa renmen sa. Ou pa ka poze m yon kesyon, ou poze l ankò. What is this? Sa di men menm pou Li kapab, li kapab. Non, men pa mwen k ap pase kòm fanm sa, w pral reponn tou. Poze Soukaina yon lòt kesyon. L ap poze, Reina m p ap pran. Y ap poze lòt kesyon, poze lòt kesyon tou Souka. M ap kraze la. Reina pran lòt kesyon, Jerry, m pa dakò. Li pa ka poze menm kesyon, tout moun gentan bay repons lan men. Li kapab, se yon jwèt li ye. Tout moun te gentan bay repons lan, Kelly. Li se sa gade si prete atansyon avè l. Ok, nan, eben, Stab yo di Stab ou bay repons lan. Mwen bay li. Repons lan fè diskisyon ankò. Gade yon kaka. Non, si l fin gen, m pa ka fè l sa. Bon, e sa m Ou pa ka fè m sa tou. Menm jan w pa ka fè l la, ou pa ka fè m li tou. Jwèt la pa konsa, non, jwèt la pa konsa. Li pa reponn li tou. Mwen di peti ou di m Non, se aprè moun te fin bay li. Ou te tande, ou te Non, li di li pa konnen avan. Èske w te tande? Premye repons la li bon, li pa konnen. Aprè sa m di peti, èske w te tande yon moun di peti? Aprè yon pakèt tan. Aprè m te fin lanse kesyon m tout. Gade, m ap pran mwens 50 lan. M ap pran mwens 50 lan, w ap poze l yon lòt kesyon. Pa gen mwens 100 k ap bay la. Sa pa, li p ap bèl. Ebyen, li pa bèl pou mwen tou. Menm jan li pa bèl pou mwen, li pa bèl pou mwen. Moun nan gentan gen souka. Li pa ka poze menm kesyon. Bagay la fè diskisyon, men mwen di peti, yo di sa, mwen di peti tou. Men Jel! Men Ayisyen ap goumen la! E gen kesyon toujou? Ok, banm fè yon ti met chat la. Chat, èske nou vle pou. Bay chat la deside. Soukaina avèk. Pa mete m ladann non, mwen pran mwen 50 mwen an deja, mwen di w poze m yon lòt kesyon. Enben ok, aksepte l genyen. Ou pa ka poze menm kesyon ki te fè diskisyon ki gen repons lan, Haitian. Li te ka pa, li te ka pa t tande, li te ka pèdi. Excuse me? Are you kidding me? That makes no sense. Bay chat la deside, bay chat la deside. Ann kite chat la deside. Whatever, bro. Gaël di Stambou di Petit. Mwen di Petit. Bagay la fè diskisyon, ou poze l menm kesyon an. Non, ou te gentan pèdi. Mwen dakò m pèdi, dèlè si mwen pa pèdi. Wè a di Soukaina te reponn? Come on, man, y'all killing me here, bro. Yeah, li te di l. Li te di l vre. Li di l, M ap pran mwen 50 lan. M ap pran mwen 50 lan, poze Aprè l fin pèdi, l di l. Pa gen moun ki te di, ok. Li di l. Men kijan l te ye, men kijan l te ye. Soukaina te di l pa konnen l aprè sa l di l. Yeah, ou pa konnen, m gentan mete l. Nou gentan pase kesyon an. Ou pa konnen, nou pase. Chat, chat kisa nou di? Soukaina pèdi oubyen Soukaina genyen? Chat, kisa nou di? Mwen pèdi, mwen dakò m pèdi. Chat la pa bezwen reponn. Reina reponn, Reina bon. Lòt kesyon. Oh oh. Chat, èske Reina dwe reponn yon lòt kesyon? Èske w dwe poze Reina yon lòt kesyon? Wi oubyen non? Men tout moun ap di l bon. Non, li pa konsa. Li pa konsa. Chat, deside chat. Tout moun di l bon. Yo ka poze yon kesyon. Ban m di w, Jerry. Yo ka poze yon kesyon la, ou fin reponn li epi yo poze yon lòt moun li. Pou yo wè si moun nan la. Kesyon te gen diskisyon, Haitian te gentan reponn li. Tout moun yo di poze Reina lòt kesyon. Kisa yo di? Bay Reina lòt kesyon. Yo di bay lòt kesyon. Men wi, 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 wi. Thank you. Yeah, moun yo deside. Moun ki di wi yo li bon, e sa yo di. Non, yo di, ou mande si nou bay Reina lòt kesyon. Non, non, ou gon pwoblèm avè m wi, ou gon pwoblèm avè m pèsonèl. Mwen konn pran pou ou. Lè Jerry bezwen bat ou, se ou k ap di Jerry poze. Mwen menm, Kounye a e sa w fè. M konn bezwen bat li, oh, ah, wè sou Karina bay kòman di sou mwen. Kilè m konn bezwen bat li? E se sa la. M pa konn nan batay. M pa konn nan batay. Mwen menm, ah, sou Karina monchè, wa ka foure m nan afè w. Oh, m fè. Lè Soukaina bezwen foure m, tout bagay bezwen foure m. Ok, ok, ok. Chat la friz. Yo genlè fèmen chat la ankò. Non l friz. Peze ble a. Twòp kòmantè. Ble a pou peze. Ble, de ble. Ok, l bon. Yeah, yeah, yeah. Men, wè, wè, being accent, tèt, m pa gentan wè l non. M wè l. Ba ale nan lòt kesyon. Non, li ba ale nan lòt kesyon. PI. Men m te ka fè yon 200 pwen la, m tou rive a. Kèt, mesye. Mwen m bese fè yon 600. Tou rive a 9000 pwen la. Sa enjis? Lòt kesyon, lòt kesyon, wè, lòt kesyon. E Jenika, ou te sipoze met nonm nan sa, wi. Ok. Repoze l, Meni. Mezanmi nou pran twòp tan pou mwen. Gen bagay pa pou m al regle kite l konsa. Ebyen cho, e sa w vin regle la? E sa w vin regle la? Alò se gen bagay pa pou l al regle. Oh oh. Gen bagay pa pou l al regle. Egzakteman. Tout moun yo te rete ap repete anndan. Lè m di fiti lan. Pa gen pwoblèm non. Kounye a bay 500 dola pou fri, m bay an rad yo. 500 dola pou mete pou fri a. Yo ba li pou l la pa pran l. Pandansetan lòt moun yo pral peye, ou gentan wè y ap pale anndan. Ok. 500 dola. Ok. Ou menm tou, ou menm tou, si w prete atansyon avè m M pa vle di l pou m pa viktim, ou pa pi Jerry. Ok. Reina, lòt kesyon pou Reina. Reina, lòt kesyon. Silans, silans, silans. Ann fè bagay la nòmal. Reina pa gen dwa pou l gade ekran an. W ap gade m. Reina. Non, li pa gen dwa gade ekran, l ap gade m anfas. L ap gade m anfas. Reina, quel est le contraire de rapide? 1, 2, 3, 4. Li reponn, li bon oubyen l pa bon? Li bon oubyen l pa bon? Li bon. Li bon, èske l pa bon? Reponn oh. Reponn. Reponn oh. Kisa w di, sa w di? Mezanmi, mezanmi, wè, èske nou wè bagay yo? Bay vag, man. Bay vag, man. Pa poze m kesyon. Pa poze m kesyon isi. Mwens 50. Mwens 50. Thank you. Li di an anglè. Mwens 50. Li di an anglè, li la pa. Non, se pa le kontrè, ma belle. Se pa le kontrè, se la. Se la. W ap fè lang konsa. La. Ah, yo retire moun Ayiti ankò wi, man. Ah, sa lè moun ap fè sa. Kondisyon kite moun Ayiti yo non, man. Well, actually leave Haiti in the chat. Se vre, men, ba sa fè m fache vre, man. Oh. Production leave Haiti alone. Come on. Production. Kòmantè yo twòp pou pwodiksyon. Kòmantè yo twòp nan men yo. Yo pa mete l. Sa e members. Lè li lib la twòp kòmantè moute pou yo. Retire moun Ayiti. Production, leave Haiti alone, please. Mezanmi, kite moun Ayiti yo pou distrè yo non, men. Lè mwen sa vin yon ti love la, nou fèmen bagay la. Yeah, moun yo dwe jwenn yon ti love maten an. Oh, VIP yo. VIP yo pran jan yo ap kase kò yo anba nan kòmantè a. VIP yo ap trip sou moun Ayiti wi. Oh, men VIP yo ap ri wi, men. Ok, kiyès ki pa la? Kiyès ki ale? Kolo ale? Gon moun ki di m alèz. N ap kontinye? Moun ki pèdi yo, nou vle repare? Mèsi pwodiksyon. Mèsi. Sa vle di ou ap fè plis ke 100 pwen? Wi, ou kapab. Ebyen, ann ale, ann avanse, Gaël. Non, plis ke 100, pa fè 100. Ou al fè 200 pwen nan kesyon sèlman. Gaël, pa reponn deja, yo wi. Ann ale, ann ale. N ap kontinye. Souka, ou te pèdi, pa vre? Non, yo te tounen sou Reina. Tounen ou, y ap koumanse la ankò. Pa kouman, e pa konsa l ap fè, e konsa l ap fè. Gaël te pa reponn. Ok. M pral fè yon bagay avè nou. Bagay, bagay, E retounen, retounen fè yon lòt round, bro. Y ap koumanse sou ou. Souka. Men, wi, wi, wi. Ann ale, silans, silans. M pral fè yon bagay ki senp. Paske m vle tout moun genyen. E genyen ou genyen l ye. Souka. M ka wè ou vle tout moun genyen. Nou pral, m pral ba w yon bagay. Si w vle riske. Si w vle riske. Ou gentan pèdi 50, pa vre? M pral poze w yon kesyon. Si w reponn. 200 pwen. W ap fè 200. Si w pèdi, w ap pèdi 150. Ok, ann ale, ann ale, ann ale. Double or nothing. Si m te ne pou m te elimine moun yo a ranplase l, ann ale. Ale, double or nothing. Ok. Oh, tèt planèt, ou pa ka fè sa. Pa ri timoun. Kapital Frans. Oh, gramè wi. Oh, mechan. Ala. Kòman kapital Frans? Mwens 20 pou Kelly. Ay. Kesyon an konnen prim nan gwo. An prim nan gwo, ou pral, w ap, w ap. Ap koke chòt. Ap koke kesyon difisil. Al koke chòt. Ba l fon redaksyon. Te, je sa pou reflechi la. Non, m ap bay Soukaina yon bagay ki fasil pou l ka repare. Dakò. Fasil. Ok, men m vire tèt mwen. Te m vire tèt mwen pou n pa di. Ok, gade m Soukaina. Soukaina, an fransè. On dit pénis. An fransè. Ou wè li, m ap poze w kesyon an pou l fasil pou ou. Ban m ki mo an fransè ki pi long. Oh my God! I know that word! De, si w di l, l ap gen pwen, l ap pase an lò, ou ka elimine pita. En. Oh fuck, m bliye, m bliye, m bliye. Ou mèt retire sa, se. Ou gen tan toujou, reflechi. Reflechi non men. Yo, li pa ka antre nan tèt mwen because I've seen it. Kat. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, gade m pa gad chat la. Non, m pa gade, m pa gade, m pa gade. 14. M pa sonje, m pa sonje. 15, Soukaina mwens 150. Yes! Konstitisyonèlman! Yes! Fuck! M bliye, man. Pakè lekòl Ayiti, wi, omwen. I forgot. I forgot. Non, m pa t nan lekòl fransè, bro. Ah, Souka gentan pèdi 200 pwen. Antikonstitisyonèlman. Antikonstitisyonèlman. Ah, se tris, hein. M elimine, guys. Ou te pèdi? Ou vle yon kesyon? Gen de bagay. Cloud Media, sa k ap fèt? Wi. Non, sa depan de Sa depan de kesyon an. Obligatwa? Non. Obligatwa, yes. Obligatwa, yeah, obligatwa. Dimango potko reponn pyès. Gramè. Kesyon gramè. Non, fò patisipe. Obligasyon. Li obligasyon. Fò patisipe, w pèdi 100 pwen. Ok, kounye la, si m pa reponn kesyon an, fò jwe. W ap pèdi 50. W ap pèdi 50 pwen. Si w reponn, w ap gen 100 pwen. Try. Ok. Dimango. Non, Dimango la fasil pou li, Dimango pale fransè. You got it. Oh non, pa gen bagay sa. Focus, bro. W ap konnen, eben, Sa m di la? Nivo difikilte kesyon te ban m nan pa t parèy avèk lòt kesyon yo. Kisa sa te di w? Poukisa nou fè bagay la kòmsi pa konplike? Ap bay Anthony m Non, kesyon, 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 kesyon basic. Ok, alright, let's go. Men Gaël di yo ba nou kesyon difisil ou ba nou kesyon fasil. Kesyon pa w la te fasil. Tout kesyon te fasil. Mwen menm m te konnen. Gaël, ou plen diplòm, pou ka ou te ka. N ap ban, yo, y ap ba yo feminen aktè, aktris. W ap ekri liv ou pa konn sa. Ay. Antikonstitisyonèlman. Antikonstitisyonèlman. Ok. Dibango. Dibango, trè fasil. Fèmen pou m pran 200 pwen m nan. M bezwen Silans, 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 silans. Dibango, gade m fiks. Pa gade chat la. Dibango. Comment appelle-t-on les mots je, tu, il, nous? 1, 2, 3, 4. Pa ponpe. Ou tou ta ponpe. Yo, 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 yo! Plis 50 pou Dibango. Yeah, my nigga, 100 pwen. Oh, plis 100, plis 100. Pou m gen 100. Pwonon pèsonèl, pwonon pèsonèl. Pwonon pèsonèl, plis 100. Oh, pwonon, li pa di pèsonèl, non? Kote Benz? Non, si Benz te la, Benz t ap di m pati. Si Benz la, bagay sa fè diskisyon, wi. Pwonon pèsonèl. Benz te di, Benz te di fiti, li pa di sa. Si Benz se yon kaka. Li pa mande de kèl fanmi, li pa mande. Exact. Monchè, pwonon. Ok. Ann ale, ann ale. M bezwen genyen. W ap pran ankò, Soukaina? Hein? Ou fè 200 pwen. W ap pran ankò? Wi, wi. Oh. Fò m reganye l, fò m ganye pwen ankò. Men dyab la, men dyab la, men dyab la. Bon, m pèdi pwen. Mwen dyab la 100 pwen, men dyab la deja pa gen pwen nan men. Yeah, m deja pa gen pwen, fò m pran pwen m yo ba. Ay, ay. Oh, e men dyab la. E pou 100 pwen. Pou 100 pwen, Ann ale, dyab la. Dyab la, gade m. Gade m, mwen menm. Mwen menm, gade m. Dyab la. Dyab la. Dans la phrase Pierre lit un livre, quel est le complément? Un, deux, trois. Fò di ki konpleman, hein? Objè dirèk oubyen endirèk? Quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10, 11, 12. Quel est le complément dans la phrase Pierre lit un livre? 20, 25, 26, 27. Si w ba li, se ou k ap riske. 28. Li pa ba li. Li reponn. Li reponn. Oh! Yeah, li pa ba li, li reponn. Non, m pa dakò. Ou fè anile. Ou fè anile.